sa, e n ap gen posiblite an. Se vre ke peyi a li menm li frape pa sèt kesyon de tranbleman de tè, men sa pa anpeche ke Enposib, Darline Desca, DJ Pedenden, y ap nan Le Récif pou afè de 1500 goud. E madam mesye, e se deplase an foul vin sipòte e djaz nou. Semèn sa a nou konnen pandan n ap nou rete nan toujou rete nan tranbleman de tè an, e genyen ekip ki ta sipoze lage depi lendi, nèg yo te pwomèt yo t ap lage 2 mizik avèk yon videyoklip. Ekip ekip lan. Ekip ekip lan, wè! Ekip ekip lan, nèg yo deside yo repòte dat lan. E mizik sa yo pa sòti. Tou sa se yon kesyon de tranbleman de tè. E pandan nou nan kesyon tranbleman de tè a, nou wè gon bagay ki pase, nou kapab wè videyo an, li sou medya tout kote. Men avan menm ke nou vini avèk sa. E postè ekip la ki sòti, tit albòm nan se Back to the Game. Epi postè an ki genyen e prèske tout mizisyen yo, tout nèg yo. Ke tout ekip ekip lan, tout ekip lan nèt sou postè an avèk yon teni de foutbòl ameriken. E, men pou wè nèg yo, fò zye w bon. Ok, nan postè an, n ap pale de postè an. Pou wè vizaj nèg yo, fò zye w bon oubyen fò w zoume foto an pou wè imaj nèg yo. E gen moun ki trè kritike l. Mwen menm, depi lè l te sòti, tit lan te sòti sou fòm ke nèg yo te lage l yo, m te di sa. M jis pa konprann yon tit konsa, lè nèg yo di Back to the Game. M konnen, Sinik Mizik, nan Pòdepè, nèg yo te gen yon mizik ki te rele Back into the Game. Ok, Back to the Game, Back into the Game. Se yon djaz ki te la deja, djaz lan kanpe, epi nèg yo retounen avèk djaz lan. Albòm nan, li batize, mizik lan te batize Back into the Game, Sinik Mizik. Men, lè w di ekip Back into the Game, nan ki game? Èske nèg yo te nan biznis lan deja? Shabba, bon, Shabba pa t janm kanpe. Bon, e pa Shabba k tounen, se ekip. Ekip se yon jèn fòmasyon mizikal, se yon nouvèl fòmasyon mizikal. Lè w di Back into the Game, nan ki game? Èske yo te la deja? M panse ke nou menm tou nou poze menm kesyon an. Èske ekip te la deja? Nou pa konnen. Gen moun ki fè de kritik ke selon moun ki gade l sou plizyè fowòm, moun ki nan lari tou, de fanatik, e yo fè de kòmantè pou di ke li pa gen anyen pou wè avèk Ayiti. Gade reyalite pa nou, yon djaz ayisyen, lè ou pale de ekip ki genyen e prèske tout nèg yo sou li avèk yon postè de foutbòl ameriken. Gen moun ki di jeneralman, espò wa a, sitou pou nou isi an Ayiti, se le foutbòl. Yo te kapab fè l avèk foutbòl, sa nou rele sòkè a. Ok? Sa ki jwe a pye an, ok? Li te ka fè l yon postè konsa, epi swa ou fè l avèk seleksyon nasyonal, ekip seleksyon nasyonal lan, men fè l avèk seleksyon nasyonal la, gen moun ki ta pral ba l yon lòt konotasyon tou. Yo t ap entèprete l nan sans pa yo. Bon, gen moun ki, ou si w fè l avèk seleksyon nasyonal lan, kòmsi ou te fè chak nèg yo, youn avèk Duckens Nazon, youn avèk, kòman, lòt yo rele menm? Donald Guerrier, kòmsi ou pran chak tou le 10 nèg yo epi yo chak pote mayo on jwè nan seleksyon an. Si w te fè l konsa, se t ap vrèman byen, bon, w ap vann peyi an, w ap vann seleksyon nasyonal lan, men ou ta pral jwenn de kritik pou di ke bon, ekip sa l deja fè fayit, paske seleksyon nasyonal lan li pa janm rive pi lwen. Ok? Nèg yo ka fè kalkil sa tou. Yo ta pral di w seleksyon nasyonal pa janm rive pi lwen, yo deja wè kote djaz la prale. Lè n ap pale de, n ap pale de, si yo te fè l avèk yon postè kote ki genyen majorite jwè ki fè pati de seleksyon nasyonal la. Men, si yo te vle rete nan foutbòl lan, yo te ka fè l avèk yon jwè nan seleksyon nasyonal lan, nèg ki pi koni an, e ou ka pran Duckens Nazon, epi ou mete Duckens, epi ou pran yon Cristiano Ronaldo, ou pran yon Messi, avèk mayo, nimewo nèg yo, e mayo ke yo pote, oubyen swa nan klèb oubyen nan seleksyon yo. Epi ou fè l, 10 nèg se yon postè. Men, tou le, èske 10 oubyen, m pa konnen, m sonje konbyen yo ye. E tout an foutbòl ameriken, petèt se gon mesaj ke yo vle pote. Petèt se nou menm ki pa konprann li, bon, petèt, m panse ke disi la pwochèn, avan albòm nan soti, nou gen pou nou fè yon ti pale avèk Shabba, ok, avèk Shabibi, pou nou konnen kisa k nan tèt nèg yo, poukisa yon postè konsa, epi back to the game nan. Nèg yo a eksplike nou l, petèt se nou ki pa konprann. Wè, back to the game nan, paske n konnen djaz lan pa t la deja, se yon nouvèl tèt, yon nouvèl fòmasyon mizikal. Ekip Back to the Game, Mwen menm m te konprann Sinik Mizik ki te fè Back into the Game, se yon djaz, lè djaz lan te kraze, epi apre yon tan nèg yo te tounen yo fè Back into the Game. Men ekip Back to the Game, mwen menm m poko fin konprann li. M panse ke d'ici la prochaine, lè n gen Shabba nan emisyon sa a, e n ap fè yon ti pale pou n konnen de quoi il en était question de Back into the Game ou Back to the Game avec la formation ekip. Nou swete nèg yo bòn chans. Albòm sa a k ap gen prè de 15 mizik sou li. Nou pale de sa nan emisyon sa a deja pou n di ke bon, poukisa 15 mizik? Klass sot fè l avèk 7 mizik e dans le temps, dans les années 80 par exemple, majorite albòm se 9, bon, m di 9, li egzajere, 7, 5 mizik. Kreyòl la sot fè l avèk 7 mizik, Klass te fè l avèk 7 mizik, men on albòm de 15 mizik, sa a se on gaspiyaj. Nan 15 mizik lan, w ap jwenn omwen 2 ou 3. Se raman de djaz ki fè l, on albòm sòti l gen 10 mizik, tou le 10 mizik yo mache. Enposib sòti du lot, yo te fè l dènyèman. Sa se Enposib ki eseye sòti du lot, e ki fè on bagay ki just ekstraòdinè, nèg yo sòti on albòm ki genyen prè de 12 mizik. Tout albòm nan mache, moun konn tout mizik yo, tout mizik yo nèt, nan yon bal kote yo jwe, tout moun efori pou mizik ki te sou albòm Enposib lan. Enposib k ap nan Sen Lwi di Nò, wè, le 23 out, nan Sen Lwi di Nò, Le Resif avèk Team Legal. Ok? Men yon albòm de 15 mizik, ou pral jwenn maksimòm 2 ou 3, epi ki sòti du lot, ki fè chimen l, e ki gen anpil demand, e nan yon bal lè yo lage yo, se yo menm ki jwenn efori an, se yo menm ki jwenn apresyasyon piblik lan. Pandansetan, gen lòt 13, gen lòt 11, 12 k ap peri. Epi, aprè 2 zan, 1 an ankò, 3 zan, yo oblije sòti yon lòt albòm ki pral genyen menm kantite an, 12, 13, 15 mizik. Yon albòm de 10 mizik, de 7 mizik, mwen se son, se sifi, hein. Li pa oblije 15 mizik. Pandansetan se 2 ou 3, nou konnen jan biznis mizik lan li fòmate nan radyo, e moun yo pa, se yon albòm ki gen 15 mizik, ou jwenn animatè, operatè, m pa konnen, yo vann piblik lan 2 ou 3 ladan yo, epi tout lòt rès mizik yo rete e peri yon kote. Lè n pale de yon gaspiyaj, nèg lan li depanse anpil enèji pou sa, enspirasyon, tou sa, pou l fè yon albòm, 15 mizik, epi se 3 k mache ladan yo, e 3 moun yo konnen. Vo mye w te fè l 7 mizik jan Klass te fè l tou resaman. Antouka, m gade kèlke kòmantè. E Wid Miséricorde, wè. Se di nèg yo t ap lage 2 mizik, yonn. Ok, Zefele, ok. Woodleta, mèsi bokou. E misye k ap fè chwa avèk nou ki toujou m ti Woodleta. E Smith Antoine, anfòm, anfòm. Ok, jan n sot di an, m panse ke nèg yo te ka fè l e nan sans sa. Talè n te pale de yon evènman ki pase semèn sa ke medya tout kote, nou tout kote nou menm, nou te oblije kouvri li, ki fèt nan garaj, garaj TPTC an. E nou menm nou te prezan, nou te kouvri mouvman ki t ap fèt lan. Nou wè anpil reyaksyon sou entènèt lan. Nou wè gen anpil animatè, konfrè animatè de radyo ki pale. Nou gade kòmantè yo sou fowòm yo. Fò di ke gen nèg ki di, poukisa moun Pòdepè yo pa solidè, on katastwòf li pase, moun yo di non, materyèl p ap deplase, yo pa pral pote sipò avèk moun Okay. Gen moun ki ba l on konotasyon negatif. Nou wè des animateurs de radio ki eseye wè l konsa. Genyen des artistes ki pale de sa. Mwen konprann e entèvansyon e tèks ke Inoba Altidore li menm ke li pibliye an pou l di ke pou montre ke enkyetid moun yo. Men se pa vle moun yo pa vle, kòmsi se pa sipòte yo pa vle sipòte. Se pa solidè yo pa solidè. Se pa sa l ye. Moun yo, yo gen enkyetid pa yo. Yo di, la ville de Port-de-Paix, le département du Nord-Ouest, li nan aryè peyi a. Via, m te ka di pozisyon jewografik nou, kote nou pozisyone nou. E yon materyèl ki sòti la pou l antre Okay, majorite ladan yo, nou raple nou se sou bato ke yo te vini, avèk Jovenel Moïse. Gen nèg ki bliye sa. Yo vini sou bato, epi pou transpòte yo Okay, retounen an p ap fasil. Ok? Men se pa paske moun yo pa prè, yo pa anvi sipòte. Se pa paske sa k pase a l pa touche yo. E nou pale de sa nan emisyon sa, se paske nou wè gen de mizisyen ki pale, e ki se moun nan vil la, mizisyen vil la. Nou wè des animateurs de radio ki pale de sa pou eseye konsyantize moun yo, gen moun ki di, bon, materyèl yo se pou Leta ayisyen, se pwopriyete prive Leta ayisyen, se pa pou Pòdepè ke yo ye, moun yo pa ka di negatif, materyèl p ap deplase. Sa se de moun ki eseye ba l yon konotasyon negatif, ki eseye konprann li nan fason sa. Men nou menm, nou ale pi lwen ke sa. Nou ale pi lwen ke zye, nou ale odela de sa pou nou eseye konprann enkyetid moun yo. Moun yo toujou, yo vle sipòte, wi yo vle sipòte, men ale an, petèt li ka parèt enpe konplike e difisil si yo ale yo pa gen garanti ke materyèl yo ap tounen ankò. E se pou sa yo estime ke yo p ap deplase. Mwen menm, eseye konprann, mwen m konprann moun ki di ke fòk moun yo solidè an. Mwen menm m konprann se pa paske yo pa solidè a moun ki viktim yo, sa te ka rive nou tou. Ok? Men, m eseye al nan lòt sans lan tou pou m eseye konprann enkyetid yo tou. Paske nou se yon depatman, yon vil ki trè vilnerab prèske nan tout sans. Ki nan tout kote ou manyen l, li trè vilnerab. Moun yo estime ke sa yo genyen la yo, pèdi yo, li pral nan difikilte ankò pou yo ta rejwenn yo. Ok? Se nan sans sa mwen menm m eseye konprann. Pou lekip de Medya Tout Kote, gen enfòmasyon ke n ap vini avèk yo pou nou. Èske m oblije pale de sa nan emisyon sa? Ou wè lè m soti la a, m ta sipoze Medya Tout Kote, pa mwen menm, Medya Tout Kote ta sipoze nan wonpwen Pòdepè an. Gon espas ki la a, Gon espas ki la kote pandan peryòd kanaval lan, kote stand prezidan an li menm li te ye anfas lan. Espas sa a, yo achte l nan men mèt li, laprezidans, n ap pale de Jovenel Moïse. E aprè kanaval, espas lan rete vid kote nèg chofè moto yo, nèg taksi moto kapab gare fè estasyon yo la. Ebyen gon konstriksyon k ap fèt nan espas sa a, semèn sa a, gon konstriksyon k ap fèt. Gwo ekip nèg ki se, bon, anpil ladan yo fè tèt yo pase kòm sendika nèg chofè moto. Epi genyen de militan. M te prezan, lè yo te rele nou. Nou ta pral kouvri evènman sa. Nou ta pral fè yon mach pou bloke konstriksyon sa k ap fèt nan espas sa ke yo di Leta, Jovenel Moïse li menm li te peye, dedomaje mèt li, epi espas sa l ap rete la pou yo ka fè yon lòt bagay, yo ka fè yon plas, yon ti plas sou li, yo kapab petèt pèmèt ke moto yo menm yo gare nan espas sa. Mouvman an ta pral fèt, mwen menm m te gentan prezan, nèg yo di non, oke, yo kite l pou demen. Nou menm nou te prezan tou senpleman pou nou te pran lèzimaj. Pèmèt reyalize entèvyou avèk moun yo, entèvansyon ke yo gen pou fè. Epi, nèg yo di nan demen, nou wè nan demen nèg yo pa janm rele n. Nan de sa k pase. Enben, lè militan, m ap vini avèk nou tout pou nou, paske nou te prezan. Nèg ki achte espas lan, ta sanble se majistra ki vann nèg yo espas lan. Epi, lè pou mouvman fèt, wè nèg yo pa rele n, mande sa k pase. Nèg k achte tè a, misye negosye avèk nèg yo, menm nèg ki militan ki ta pral fè mouvman pou bloke l lan, l negosye avèk nèg yo epi mouvman kanpe. N pa wè oken chofè moto ki fè eyap, oken militan pa fè eyap, tout bagay slow. Konstriksyon kòmanse fèt. M ap vini avèk sa pou nou disi lè pwochèn, fò m pote imaj sa pou nou. N ap pale de medya tout kote. Medya tout kote nan tout kote, nou oblije okouran de tou. Ok? Nèg k achte tè a nan men majistra, majistra a vann espas lan. Ok? Li vann espas lan avèk yon moun ki nan zòn nan pou l fè depo. E nèg taksi moto yo avèk de militan, nèg yo fè yon mouvman la, yo di, ok, fòk laprès prezan, fòk medya tout kote prezan pou vann imaj lan, pote imaj lan pou moun, pou nou menm k ap gade la, pote imaj lan pou nou, epi tout bagay sou. Mande sa k pase, sitwayen an rele nèg yo, l fè yon chita pale avèk yo, epi l moneye nèg yo. Se sa l ye. Li moneye nèg yo, epi mouvman kanpe. N ap vini disi lè pwochèn avèk plis detay. Avan m ale, yon sèl randevou l ye, Sen Lwi di Nò, 23 out. Ok? 23 out, Sen Lwi di Nò, Enposib, Darline Desca epi DJ Pendenden. Mèsi tout moun. Pwochen randevou avèk nou se pou demen pou lòt edisyon de Top Antèn. M te kontan avèk nou. Ale, tchaw.